Mwen p ap kriye. Mwen pa. Bondye beni nou, Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou, gras Bondye anvayi nou. Mwen salye tout moun chanèl Solution par la foi, mwen salye nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye ankouraje nou, kòman nou te pase semèn yo, mwen kwè ke pa la gras de Dye nou anfòm avèk Jezi Kri, Sovè nou an. Mèsi, ou deja konnen se zanmi pa w, sèvant ou, ki toujou la pou ede nou dan lapriyè. E aswè a se yon reyèl plèzi pou nou kapab rankontre sou chanèl lan, pou nou kapab priye ansanm avèk ou. An nou dispoze nou pou nou kapab lapriyè. Nou kwè ke Bondye kapab fè wout. E ou menm ki genyen lafwa, ou menm ki kwè ke Bondye ka fè tout bagay, ou menm ki kwè pa genyen echèk pou moun k ap lapriyè, pa genyen echèk pou moun k ap sèvi Bondye, paske tout moun k ap sèvi Bondye, menm lè ou wè l parèt fè nwa, se lè sa Bondye pral fè jou pou ou menm. An nou priye Bondye. Céleste Père en Jésus-Christ, notre Sauveur, notre Libérateur, mon rocher, ma forteresse, mon asile, le protecteur. Seyè, nan minit sa, nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte non w, nou ba ou glwa, adorasyon, lwanj ke ou menm sèl ki merite. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou amou w, pou konpasyon w, mizerikòd ou. Mèsi, Seyè, dèske w te pèmèt ke nou pase yon jounen beni anba gras diven pwoteksyon ou. N ap mande w, Pè de glwa, ke prezans ou kapab kouvri nou, moman ke nou va pase ansanm, pa kite li an ven, men pèmèt moman sa kapab yon moman beni, yon moman, Seyè Dye, benediksyon ou va kouvri pèp ou a, gras ou va desann an abondans. Nou konte sou ou, o non de Jezi Kri de Nazarèt nou priye w, amèn. Nou pral priye pou chak moun ki malad. Nou pa bezwen konnen non w dirèkteman, paske nan Ezayi 49, Letènèl di non nou ekri nan pla men li, e miray nou yo toujou devan zye li. Men, menm lè nou menm nou pa ta site non w, men Bondye li menm li konnen nou. N ap mande w kote w ye a, dispoze kè w, dispoze lespri w, dispoze nanm ou pou nou kapab lapriyè ansanm. Bon et tendre Père Céleste en Jésus-Christ. Aswè a, Papa Bondye, nou pwostène byen ba devan majeste siprèm ou pou nou kapab leve chak moun, Seyè Dye, ki malad, Seyè Dye. Nan lè sa, Papa Bondye, nou vin kote w pou nou kapab leve sila yo, Seyè Dye, espesyalman ki malad, Seyè, ki gen kansè. Genyen moun se kansè matris, genyen moun se kansè nan sen, genyen moun se kansè nan poumon, genyen moun, Seyè, se kansè nan zye, nan kenpòt pati nan kò yo, yo kapab, Seyè Dye, atenn de maladi sa. N ap mande w tanpri, Seyè, ke espri sa, espri maladi kansè, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou pase w lòd arete e sache ke Letènèl è Dye. N ap mande kounye a, Seyè Dye, ke chak moun ki fè maladi sa, yo kapab jwenn yon gerizon pafè dan le non de Jezi, dan le non tou pwisan de Jezi Kri. Alelouya. Kèlkeswa moun ki malad, moun ki enfekte pa maladi sa, pa viris sa, ke Bondye kounye a nan amou li kapab touche yo, ke Bondye kapab fè entèvansyon rapid, ke Bondye kapab fè entèvansyon rapid, ke Bondye kapab fè entèvansyon rapid pou chak moun ki malad, chak moun ki fè yon kansè diferan. Gen moun, Seyè Dye, malgre yo sou medikaman, gen moun malgre yo depanse lajan, Malgre yo kite peyi an, yo ale nan lòt peyi, men yo pa ka jwenn yon solisyon. Doktè, Seyè Dye, pa ka jwenn yon solisyon. N ap mande w antanke doktè pa ekselan, n ap mande w kounye a la menm, Seyè Dye, ou va pase, Seyè, fè yon entèvansyon rapid pou chak moun ki fè maladi kansè, Seyè Dye. Genyen fi, Seyè, kounye a k ap soufri avèk maladi sa, Seyè. Genyen moun matris yo anfle. Koulye a, n ap mande w, Pè de glwa, ke w kapab fè yon entèvansyon, Seyè, pou sila yo matris yo anfle, pou sila yo, Seyè Dye, ki malad nan ren, pou sila yo ki gen pyè nan ren, espri maladi pyè nan ren, o non de Jezikri de Nazarèt, nou pase w lòd dan le non de Jezi ke w kite kò sa, ke w kite kò sa yo, ke kò sa yo jwenn gerizon, ke kò sa yo libere, ke kò sa yo lib dan le non presye de Jezikri, ke kò sa yo kounye a resevwa yon touch espesyal, kèlkeswa moun ki malad nan tèt kounye a, poze men w pa lafwa nan tèt la, dan le non tou pwisan de Jezikri, nou deklare kounye a ke espri ki kenbe moun an kaptivite, ki malad nan tèt, ke espri sa deplase kounye a o non de Jezi, ke espri sa kounye a vòltije, ke espri sa pran dife kounye a, dan le non pwisan de Jezikri de Nazarèt, kèlkeswa moun ki malad kounye a, nan kè kounye a, o non de Jezikri de Nazarèt, espri maladi nan kè, nou konnen w gen zòrèy w ap tande. Li te mèt kè anfle, li te mèt kè k ap bat fò, li te mèt kounye a menm kèlkeswa tip de fason ke w parèt la, nou pase w lòd o non de Jezi, ke w kite kò sa lib, lib o non de Jezi, ke kò sa yo lib o non de Jezi, ke kò sa yo lib o non de Jezi, ke kò sa yo lib o non de Jezi. Maladi kè pike, maladi kè anfle, maladi kè k ap senyen, maladi kè venn pa, san pa pase nan venn nan, o non de Jezi, kounye a ou pèdi batay, ou pèdi, pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi batay kounye a dan le non presye de Jezi-Kri de Nazarèt, kèlkeswa fòm ou ta pran, o non de Jezi nou deklare viktwa pou moun sa yo, gerizon pou yo, gerizon pou yo, gerizon pou yo, o non de Jezi-Kri de Nazarèt. Nou deklare gerizon pou yo, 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 kèlkeswa tip de maladi an, kèlkeswa fòm li parèt, o non de Jezi, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon. Pandan n ap priye la, ou menm k ap tande nou, touche kò w, manyen kò w, touche, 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 touche kote w malad la, o non de Jezi, nou deklare gerizon, o non de Jezi, nou deklare gerizon, o non de Jezi, nou deklare gerizon. Rantre kounye a, Seyè, nan lopital yo, rantre kounye a nan mezon prive yo, rantre kounye a, gen moun, Seyè, yo mare, gen moun yo anchene kounye a, ki frape pa yon maladi malefik, o non de Jezi-Kri de Nazarèt, kounye a nou deklare gerizon, nou deklare gerizon o non di san vèse de Jezi. Genyen moun kounye a ki nan oksijèn, genyen moun kounye a ki gen yon sewòm nan bra yo, genyen moun ki sou kontwòl doktè yo pral opere. Kounye a menm dan le non presye de Jezi-Kri de Nazarèt, nou deklare gerizon pou moun sa yo. Nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, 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 gerizon sou tout fòm, gerizon pou sa k malad nan tèt, gerizon pou sila k malad nan zòrèy, gerizon pou sila k malad nan zye, gerizon pou sila k malad, Seyè Dye, ki gen yon gwo enfeksyon vajinal, gerizon pou sila k fè pyè nan ren, gerizon pou sila yo k fè tansyon, gerizon pou sila yo, Seyè, gen moun ki pa ka manje leswa, gen moun, Seyè Dye, ki sou medikaman, yo fè, doktè voye yo fè rejim. O non de Jezi, nou deklare kounye a yon lavaj destoma pou sila yo ki fè ilsè destoma, sila yo ki fè asid, Seyè Dye, nou deklare gerizon pou yo. Gerizon pou yo. Gerizon pou yo. Gerizon pou yo. Gerizon, Seyè Dye. Gerizon, Papa. Gerizon pa gen anyen ou pa ka fè. Men menm jan w te geri 10 lepre, Seyè Dye, pa gen anyen ou pa ka fè. Menm jan, Seyè Dye, Naaman te plonje, pwofèt ou a Elize te voye Naaman plonje nan rivyè Jouden an sèt fwa, li te jwenn gerizon pa lafwa. Alelouya. Kounye a menm, Seyè Dye, gen moun, Seyè Dye, ki entatad. Gen moun, Seyè Dye, ki pa konn sa pou yo fè. Gen moun ki ozabwa. lafwa. Gen moun anndan yo tounen famasi. Kounye a menm o non di san vèse de Jezi, menm nan jan Senyè Dye, ou te fè sa Senyè Dye pou 10 lepre yo, ou te fè sa pou nèg Senyè 38 an ki te kouche arebò pisin de Betèsda. Kounye a menm dans le nom de Jésus, dans le nom tout puissant du grand Yeshua Mashiach, kounye a o non de Jezi nou deklare gerizon. Nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon pou yo dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn e amèn. Kounye a dispoze kè w. Nou pral fè yon priyè de deblokaj. Nou pa konn kote dosye w la bloke. Nou pa konnen ki kote ou mare, ou anchene, men sèl sa nou konnen le Seyè, menm jan li te mete Pòl ak Silas deyò nan prizon an, menm Bondye ki te fè l la, li kapab, paske pawòl li di dans le livre d'Hébreux, Ebre, li di konsa ke Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Jésus est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Dispoze kè w, pandan nou pral fè priyè sa, ou menm ki konnen ou bloke, ou menm ki konnen ou gon dosye ki bloke lontan, dispoze w pandan ke nou pral kontinye lapriyè. Dieu Tout-Puissant, Dieu Alpha, Dieu l'Oméga, le Lion de la tribu de Juda, l'étoile brillante du matin. Aswè a ankò, gran Dye, nou prezante devan w avèk pitit ou yo, pitit fi w yo, pitit gason w yo ki bloke, Seyè Dye. Gen anpil nan yo, Seyè Dye, ase lontan. Gen ki gen 5 an, 10 an, 15 an, yo gen yon dosye rezidans ki bloke, Seyè. Gen nan yo se, Seyè Dye, viza yo ki bloke. Gen nan yo se yon papye yo te depoze swa pou yo kapab jwenn yon travay, chèche yon travay. Li bloke ase lontan, y ap ba yo poto. Yo di y ap rele yo, yo pa janm rele yo. Gen nan yo, Seyè, pran refi anbasad plizyè fwa. Gen nan yo, Seyè Dye, se nan bitasyon yo bloke. Gen nan yo, Seyè Dye, yo vann yo, Seyè, lakay dyab. Gen nan yo, menm jan, Seyè Dye, yo fèmen moun nan prizon, yo pran foto yo, yo pran non yo, yo al kloure yo yon kote, epi mechan an di toutotan m la, ou p ap janm pase. Men nou konnen lòm fè lide nan kè yo, dènye mo a se nan men Bondye l ye. Seyè, kounye a nou prezante devan w, gran Dye damou, avèk la sè Avesca, Bondye, nou pa konnen konbyen tan dam sa bloke, nou pa konn konbyen tan sèvant ou a bloke, Seyè Dye. M ap mande w kounye a menm, Bondye fidèl, ke w kapab pase, Seyè, debloke sèvant nan, Seyè Dye, debloke du nord au sud, de l'est à l'ouest, debloke sila yo, Seyè Dye, frè Daniel Saint Jean, ou va debloke li, Papa Bondye, e chak moun, Seyè Dye, pral tande nou nan lè sa, n ap mande w ke w kapab debloke yo, n ap mande w, Seyè Dye, ke w kapab fè entèvansyon rapid, Bondye fidèl, n ap mande w, Seyè, ou kapab debloke yo devan bawon, debloke yo, Seyè Dye, sila yo ki gen dosye anbasad, Bondye, ki gen moun, Seyè, mari li ase lontan ap viv nan lòt peyi, li menm l ap soufri an Ayiti. N ap mande w kounye a, Seyè Dye, rantre anbasad, al fè yon boulvès, Seyè Dye, rantre, Seyè, nan achiv nasyonal, al fè yon travay ekstraòdinè. N ap mande w debloke yo, Seyè Dye, debloke yo, Seyè. Sila yo ki gen rezidans yo bloke, Seyè Dye. La sè Jocelyn Eugène, Seyè, ase lontan ki gon seri de timoun, Bondye, ki bloke an Ayiti. N ap mande w kounye a menm, Père de gloire, ou kapab fè yon entèvansyon rapid, Bondye, pou timoun sa yo, gran Dye Toupwisan. Ou va pase, Seyè Dye, nan dosye yo a, tcheke dosye yo a, Bondye fidèl, tcheke yo, Seyè Dye. Gen moun ki ap viv aletranje, yo pa ka jwenn yon travay, Papa Bondye. N ap mande w kounye a menm al debloke yo, Seyè, al debloke yo, Seyè. Pitit sè Matilia a, Bondye, rezidans li bloke lontan, Seyè Dye. L anvi wè manman l, manman l anvi wè li, Bondye. N ap mande w kounye a fè yon entèvansyon, Bondye. Fè yon entèvansyon, Bondye fidèl. N ap mande w deblokaj, Seyè Dye. Deblokaj pou sila yo maryaj yo bloke. Deblokaj pou sila yo CV yo bloke. Deblokaj pou sila yo papye yo, Seyè. Gen moun ki tèlman, Seyè, ki gon dosye lontan, papye a menm pèdi. Men ou menm, Seyè, pa gen ka pèdi pou ou. Pa gen ka ki pèdi pou ou, Seyè Dye. Kèlkeswa demon ki kanpe sou wout yo, kèlkeswa demon ki kanpe, Seyè Dye, sou dosye yo a, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, kounye a menm, Seyè, parèt fè yon entèvansyon, Bondye, paske pawòl la di, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que la route soit ténébreuse et glissante, que l'ange de l'Éternel les poursuive, kèlkeswa demon ki kanpe kounye a menm, Seyè, se pou wout la glise anba pye yo, Seyè, se pou yo tankou pay van ap pote ale, se pou yo tankou pay van ap pote ale, se pou yo pèdi batay, Seyè Dye, se pou yo pèdi fil, Seyè Dye, se pou wout la fè nwa anba pye yo, paske pawòl la di, les armes par lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser leurs forteresses. Seyè, nou p ap goumen avèk ganz, avèk javelo, men n ap goumen avèk lapawòl. Seyè, kounye a menm, Bondye, genyen jèn fi ki bloke, genyen timoun, Seyè, k pral nan egzamen kounye a, gen nan yo ki gen 2 zan, gen nan yo ki gen 3 zan, gen nan yo ki gen 4 an, Seyè Dye, yo pa janm ka reyisi. N ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, kèlkeswa jèn fi, jèn gason ki pral sibi egzamen bak 2, Bondye, n ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, ou va debloke yo, debloke yo, timoun nevyèm yo, Seyè Dye, Jeff Germain, Bondye, n ap mande w al debloke yo. Al debloke yo, Papa Bondye. Pase, Seyè Dye, fè deblokaj. Pase fè dega, fè dega, fè dega, Seyè Dye. Pase nan anbasad, fè dega. Pase, Seyè Dye, nan badji yo, fè dega. Pase, Seyè Dye, nan twou wòch yo, fè dega. Pase nan pye bwa yo, alelouya, fè dega. Pase, Seyè Dye, kounye a menm, Seyè, ou va debloke yo, Seyè. Debloke yo. Gen nan yo se biznis yo ki bloke. Gen nan yo se finans yo ki bloke. Gen nan yo se fwaye yo bloke. Yo pa ka avanse. N ap mande w deblokaj dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nou mande w deblokaj, Seyè Dye. Nou mande w deblokaj, Papa Bondye. Gen nan yo, Seyè Dye, se kote y ap travay la, yo bloke. N ap mande w deblokaj pou yo, Bondye. Antanke Bondye konn fè wout, antanke Bondye konn pale, antanke Bondye ki pa janm an reta, n ap mande w kounye a menm, Seyè, fè yon entèvansyon rapid pou yo, fè entèvansyon rapid, Seyè Dye. Gen nan yo se ministè yo ki bloke, n ap mande w tanpri, Seyè, debloke sèvant ou yo, debloke ministè yo, kèlkeswa pastè ki bloke nan lè sa, n ap mande w deblokaj pou yo, n ap mande w deblokaj pou yo, deblokaj, Seyè Dye, deblokaj pou yo, Bondye fidèl, ou pa gen anyen ou pa fè, Bondye, ou pa gen defi ke w pa leve, ou pa gen montay, Seyè Dye, ke w pa kraze, ou pa gen defi, Seyè, ou pa ka leve. Tanpri souple nan lè sa, Bondye, n ap mande w tanpri, Seyè, pase, Seyè Dye, pase, fè entèvansyon, Bondye, aji an favè yo, aji an favè yo, aji an favè yo, aji an favè yo, aji pou yo, Bondye, aji pou yo. Gen moun ki pa ka pale ankò, gen moun, Seyè, ki pa ka lapriyè ankò, gen moun ki pa ka chante ankò, gen moun ki pa ka pran montay ankò, gen moun po vant yo, Seyè, deplimen, tèlman yo kouche sou sa k ap, o Seyè, nan lè sa, Bondye, n ap mande w tanpri souple, ou menm k ap tande priyè sa, kanpe sou de pye w nan lè sa. Gen moun, Seyè Dye, ki pa ka chante ankò, paske yo chante tout chan desperans lan, yo chante au secours, yo chante mon rocher, ma forteresse, yo chante, Seyè Dye, men yo pa genyen okenn sekou, yo pa genyen okenn moun, Seyè Dye, yo chante, Papa, yo priye, yo jene, ènmi an di l p ap ba yo pase, ènmi an di toutotan l la, se sou fiyèl li pou yo pase, ènmi an di yo pa ka anfante, ènmi an pran rad yo, Bondye, li pran foto yo, ènmi an di toutotan l la, yo p ap ka travay, ènmi an di toutotan yo la, yo p ap gen kay, men nan minit sa,. Bondye, ou menm ki konn aji, n ap mande w tanpri nan lè sa, ke w pase, Seyè Dye, ou kapab fè entèvansyon pou yo, Seyè Dye, kèlkeswa ènmi ki kanpe, nou pa mande w lanmò pou ènmi an, men nou mande w larepantans pou ènmi an, nou mande w pou yo chanje, nou mande w pou yo chanje, nou mande w vole ak pitit ou yo, pase avèk pitit ou yo nan lè sa, pase avèk yo, Bondye, pase avèk yo, paske nan Detewonòm, pawòl la di ènmi an ap vini pa yon chemen, w ap dispèse yo pa sèt chemen, kèlkeswa fò wout ènmi an te pran, kèlkeswa fòm li te pran, kèlkeswa entèvansyon li, kèlkeswa degre li, Seyè, kèlkeswa degre mistik li, n ap mande w souple ke w rann yo sanzefè, ke w rann yo anatèm, paske pawòl la di tout âme forgée contre nous, li sera sans effet dans le nom puissant de Jésus-Christ. E pawòl la di nan Ezayi, nou te mèt ap mache nan gwo dlo, ou p ap kite anyen rive nou. Tanpri nan lè sa, Bondye, nou leve yo devan w, Seyè Dye, n ap mande w fè entèvansyon pou yo, rantre pou yo, Seyè, kote yo pa ka rantre. Seyè, gen moun si w pa pale pou yo, Bondye, lavi yo pral pase mal, paske gon masonlòj ki kanpe sou lavi yo, gon move bèlmè ki kanpe, li di yo p ap ka anfante, li di fwaye sa p ap janm an pè. Bon, gen yon move bopè ki kanpe, alelouya, li di fwaye sa p ap ka mache byen, li fè madanm nan ak mari a pa ka viv, gen yon kotri ki kanpe, li pran mari a, ayayayayayayayay, ou menm gen yon moun ki pran mari w, amèn, nan men w kounya, n ap mande Bondye kounya, delege lame zanj yo pou l al chèche mari w pou ou, se pa moun ki plase, se pa moun k ap vòlè mari moun, men ou menm ki konnen mari w te pou ou, ou t ap mennen yon vi fidèl avè l. Kounya menm nou deklare pa la puissance de l'évangile ke Seyè a delege yon lame zanj kounya pou al chèche mari a kote ba ou, pou al pran mari a nan kòlèt, paske timoun yo ap soufri, timoun yo pa gen manje, timoun yo pa ka al lekòl, epi Seyè Dye, Penina ap rejwi, Penina ap byen pase, Penina ap bay diskisyon, Penina ap bay palmarès. Kounya Seyè Dye, kèlkeswa Àn k ap kriye la, alelouya, kèlkeswa Àn k ap rele, o non de Jezikri de Nazarèt, nou deklare viktwa pou tout Àn kounya menm, viktwa pou tout Àn ki antrave, viktwa pou tout Àn ki an danje, viktwa pou tout Àn Penina ap joure la, viktwa pou tout Àn Penina ap trakase. Nan lè sa, Seyè Dye, n ap mande w, Papa, gen moun, Seyè, si w pa kanpe pou yo, yo pral kite levanjil, paske yo pa ka lapriyè ankò, yo pa ka jene ankò, yo pa ka rele ankò, Seyè, yo ri yo twòp, yo di yo lapriyè twòp, yo di yo monte montay twòp, yo di yo chante twòp. Gen moun, Seyè Dye, ki pa gen dòmi lannuit, gen moun, Seyè Dye, ki pa gen dòmi lajounen, tèlman pwoblèm nan rèd, tèlman pwoblèm nan di. Men nan minit sa, Seyè Dye, n ap mande w souple ke w pale pou yo, ke w kanpe pou yo, Seyè Dye, ke w kanpe pou yo, ke w aji pou yo. Gen moun, Seyè Dye, y ap pase yo nan betiz, yo griyen dan sou yo, yo di yo p ap travèse, men kèlkeswa ènmi ki kanpe, kèlkeswa farawon ki kanpe, kèlkeswa ejipsyen ki kanpe, Seyè Dye, n ap mande w fann lanmè wouj la pou yo pase, epi e pou tout Ejipsyen peri anndan lanmè a, se pou tout Farawon peri anndan lanmè a, o non di san vèse de Jezikri de Nazarèt. Gen de moun, Seyè Dye, se pitit yo ki nan prizon, oubyen mari yo ki nan prizon, y ap rele konnya, men y ap rele konnya, men y ap rele, men y ap rele Bondye, men y ap frape konnya, ou menm ki Bondye, konnya menm rantre nan prizon an, deblokaj, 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 ale nan prizon an konnya menm, ale nan prizon yo konnya, ale nan prizon yo. Gen moun, Seyè, malgre avoka sou dosye a, yo pa gen wout pou yo sòti. Premye avoka manje, dezyèm avoka manje, twazyèm avoka manje, yo pa gen wout ankò, yo pa gen kote pou yo fè. Seyè Dye, gen moun se yon abi ak enjistis ke y ap sibi, Seyè. Nou mande w deblokaj konnya, nou mande w deblokaj, nou mande w deblokaj, nou mande w reyisi pou yo, nou mande w reyisi pou yo, nou mande w viktwa pou yo, nou mande w lapè pou yo, Seyè. paske w se Bondye. Ay, nan moman sa, Seyè Dye, gen moun ki antrave, gen moun ki antrave, Bondye, gen moun, Seyè, depi 10è yo sou jenou, 11è pran yo sou jenou, minwi pran yo sou jenou, 1è di maten pran yo sou jenou, alelouya, y ap chèche prezans ou. E yo pa gen a ki kriye, yo pa gen a ki rele. E gen nan yo k ap sèvi w fidèl. Gen nan yo, Seyè, ki di yo p ap mele. Gen nan yo ki di yo p ap voye. Gen nan yo ki di yo pa prale. Seyè, èske w ap kite yo wont? Èske w ap kite yo wont, Pè de glwa? Èske w ap kite yo nan konba? Èske w ap kite yo nan batay la? Èske w ap lage yo? Èske w ap abandone yo? Èske w ap kite yo, Seyè? Èske w ap kite yo ri yo? Èske w ap kite yo bat chalbari nan do yo? Èske w ap kite yo mande kote Bondye yo a? Èske w ap kite yo, Bondye? Jezi, nan lè sa, Bondye, pale, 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 pale pou pitit ou yo, pale, Seyè. Yo antrave, yo antrave, Bondye, yo antrave. Gen de moun se yon maladi yo ba yo. Gen de moun, Seyè, se yon ti kay yo te kòmanse e advèsè a di yo p ap fini li. Gen de moun, Seyè, timoun yo fini. Advèsè a di tanke pou timoun sa ale nan inivèsite, se pou l mouri pito. Men Jezi, ou konn pale. Jezi, ou pa gen anyen ou pa fè, souple. Papa, rantre, Bondye. Rantre pou w pale pou yo. Rantre pou w kanpe pou yo. Rantre, Seyè. Gen moun depi l fin pèdi rad la, li toumante. Gen moun depi l fin pèdi kilòt la, li toumante. Gen moun, Seyè, se nan dòmi, depi l fin fè rèv la, l toumante. Depi l fin resevwa kou sa nan dòmi an, l malad. Depi moun nan fin ba l defi a nan dòmi an, anyen pa janm ka mache pou yo. Gen moun, menm si tout moun te pase, yo reyisi. Men depi se non l ki site nan yon bagay, se pou bagay la gate. Gen moun, Seyè, se dyab bitasyon ki kanpe. Gen moun, se dyab bò manman. Gen moun, se dyab bò papa. Gen moun yo livre, Seyè Dye. Men nan lè sa, Seyè, nou siyen deblokaj o non de Jezi. Nou siyen deblokaj aswè a menm o non de Jezi. Nou siyen deblokaj, nou siyen viktwa, nou siyen delivrans o non de Jezi. Nou siyen lapè, nou siyen lajwa, nou siyen reyisi pou yo, nou siyen siksè pou yo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, kèlkeswa, Bondye, plan ènmi an te fè sou lavi yo, se pou plan an echwe o non de Jezi. Kèlkeswa pwogramasyon satanik ki fèt nan mond envizib, nan mond dèzespri, nan mond terès, nan mond selès, dans le nom puissant de Jésus-Christ, ke tout pwogramasyon satanik sa yo echwe o non de Jésus-Christ. Alelouya. Kounye a menm o non de Jezi, kote y ap site non yo anba tè, nan sous dlo, nan pye bwa, Seyè, dekloure yo, kloure mechan. Seyè, dekloure yo, kloure mechan, deanchene yo, anchene mechan, deanchene yo, anchene dyab. Liberasyon pou lavi yo, libète pou lavi yo, libète pou lavi yo, deblokaj pou yo, deblokaj pou yo, deblokaj o non de Jezi. Seyè, mèsi. Mèsi dèske w fè l. Mèsi dèske w fè l, Seyè Dye. E mèsi dèske w pral fè gran bagay. Ou deja fè gran bagay. Mèsi dèske yo pral temwanye. Mèsi dèske yo pral libere. Mèsi dèske w pral pase avè yo. Mèsi, Seyè Dye, dèske w pral fè de grann choz, Seyè Dye. Mèsi, Seyè Dye, dèske w deja travèse avèk pèp sa, Seyè Dye, avèk chak moun, Seyè, ki abòne avèk chanèl Solution par la foi, e sila yo ki pa abòne, k ap tande nou, Seyè Dye, vizyon nou, se pou pawòl la rive byen lwen, vizyon nou, se pou epe nan men yo, epe pou chak moun k ap tande priyè sa, epe pou chak moun k ap tande priyè sa. Viktwa pou nou nan dòmi kòm nan je klè. Viktwa pou nou lajounen tankou lanwit. Viktwa pou nou. E ke Seyè a fè nou ranpòte laviktwa. Ke Papa Bondye, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, fè nou ranpòte laviktwa. E ke Papa. Bondye ban nou yon temwanyaj vivan, ke Papa Bondye ban nou yon temwanyaj vivan, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Senyè, mèsi. Mèsi dèske w deja fè sa. Mèsi dèske w pase avèk yo. Mèsi dèske yo reyisi. Mèsi Seyè Dye. Genyen moun la Seyè lè yo pral rele yo pou y al fè entèvyou Bondye. Nou kwè se pa yo k ap pale, se ou k pral pale. Paske CV sa depoze lontan. Gen yon advèsè ki di yo p ap janm rele yo. E Seyè nou kwè nan le non de Jezi gen dosye ki deja debloke la. Gen dosye anbasad ki deja debloke. Gen moun Seyè Dye ki nan dosye pou yo jwenn rezidans, yo deja debloke. Gen moun Seyè ki gen dosye avoka pou yo citizen, yo deja debloke, yo deja travèse, yo deja pase, yo deja reyisi. Paske avèk Dye, nous ferons des exploits et il écrasa nos ennemis. Seyè, mèsi dèske w fè sa pou yo. O non du sang versé de Jésus. N ap mande w ke w kapab abòne avèk chanèl sa, Solution par la foi, pou nou kapab kontinye lapriyè, pou nou kapab kontinye chèche la présence de Dieu. E nou kwè ke w p ap regrèt, paske Bondye, lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Bondye ka fè tout bagay. Menm lè nou pa rekonèt an lachè, men an espri, nou se yon sèl pitit, yon sèl papa ke nou ye. Nou se frè e sè. N ap mande w ke w kapab pataje priyè sa avèk yon lòt moun. E nou mande w ke w kapab dispoze kè w, abòne, e a chak moman nou lage yon notifikasyon pou l kapab rive bò kote w. Fè sa e ou va wè la gloire de Dieu. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Non nou se Sè Wilnick François ki t ap sèvi w. N ap kontinye priye pou ou e pa ezite si w ta renmen mande nou èd de priyè, ou va kite non w e nimewo telefòn ou nan yon kòmantè epi nou kapab kontinye lapriyè ansanm. Bondye beni w. Shalom, shalom.